Kisa m ka tou fè? Bon, sa nou gen nou pale konsa? Ann ale, tanpri, n ap pale nou pou n ale. Kòman sa menm? Yo, prezan. Men, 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 ba yo. Men, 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 men. Kiyès ki la a? A pa se menm vòlè yo? A kote mwen chak mwen al sou X? Non, piti zewo wi. Zewo? Zewo. O, sou sa nenpòt sèvi granmoun. Se de raketè w pran w mennen ban mwen. Oh, tonton yo di m se doktè yo ye tonton. Nèg sa yo se yo k ap pedi vòlè kòb mwen la wi. Oh, pou aksyon misye men, misye kanpe mizik la. Bon, ou wè nou poze nou n ap bwè gwòg nou la menn, w ale, w ale menn. Bon men sa n jwenn n ap vin rakonte m la, m mande nou pou sa nèg sa. Wè, ok. Soumoun anpil wi papa. Pa fè sa ankò. M sezi piti sa soumoun anpil. Oh, pandan n ap byen enjoy nou la. Sa k konnen? Se li k vin gate sa la. Sa k konnen? N ap byen di. Ah, monchè. Sa k konnen? Mande w kote l soti. Ah, ann ranje radyo a. Menm bagay la pa ka bon la non. Ann ranje radyo a menm. Ah. Se soumoun anpil men. N ap bwè gwòg nou la menm, se li k vini l gate sa menm. E kwa e soumoun yo soumoun? An nou tete. Gade brigade ap tiye nou. Bondye nou sove nou la, papa. Misye di, ah Suisse! La wè la! Ton Brigan sou men l kounya, papa. Yo, men m sou kòb kounya, ki bò m prale? Ki bò m prale? Kay Ton Brigan ankò, wi. Non, je Ton Brigan fòk la. Ton e la neva Ton Brigan. Ban m, ban m, ban m. Ki pa? Ki pa? Men 1000 goud la? Ki 1000 goud? Wi. Yo, bon, se tande papa. Aprè, e 2000 goud Ton Brigan ban ou, pa bon menm ladann non. Kòman sa? Ah wi papa, on nèg ban m al dan deyò, m wè w sòti pou bon sou mwen. Yo, bon, sa w tande papa, e mwen t mèt vil, e ou t sòt andeyò, e mwen t pou bon sou ou, ou pa ka pou sou mwen monchè. M pa gen anyen nan kòb la. Non, ou pa gen nan kòb sa menm. Ay kòb mwen. Kòb mwen di. Poze. Mwen ou pa di anyen, men kòb mwen di. Bestie, kòman w ye bestie? Chita ansanm la, m pa wè nou. Ah. Danou, kòman w ye? Mwen anfòm wi, e nou menm? Mwen anfòm wi. Ah, sa pa m pa janm wè nou. Ah, nou la pitit, ou konnen pa gen tan. Ebyen sa, aprè sa nou regle menm? Nou pa regle anyen non. Nou just poze nou. Wi. Mwen bèl n ap fè sètman. An palan de sa, w ap al nan bòde a? Bon, ou konn si m prale paske m pa santi m byen, tèt mwen ap fè m mal. Ebyen, fò w jere sa wi, al lopital. Ebyen oke, m ap jere sa. Si m prale, m ap di nou. Oubyen m ap rele nou pou m di nou sa. Aprè sa pitit, ti valiz lan pou ou wi. Oh, li bèl wi. Ebyen, n a gentan pale? Ebyen oke pitit, on lòt fwa. Nou pa prese, nou fèk pase la e nou deja ale. Ah, ou konnen pitit, nou pa ka fè twòp tan deyò. Dakò cheri, m te kontan wè nou epi nou bèl. Nou menm tou. Ou konnen, n ap fè efò. Dakò lòt fwa. Dakò. Mèsi pou vizit la. Dakò. Non, mwen, m gentan cool deja. Non, ou oblije cool paske m p ap ba ou l, m p ap ba w nan kòb la. M p ap ba w nan kòb la. Ah, sa ka rive jodi a ou bon sou mwen, men fò w konnen m la, m la, m poze, m poze, m poze. Mwen poze, mwen m p ap ba w nan kòb la menm. M pa konprann, m pa konprann. M wè nèg vin a moto, ou baze la, e sa k genyen? Sou tè pa m non. Yo, m pa m ap sot la, men m ap rive ap fon street la, men. Pa janm pa ban m pwoblèm non, men. M pa konn sa l gen la, men. E m prese anpil wi, men. Ou prese anpil la, pa pwoblèm wi. Wi, w a konn kote bòs Ronald ret nan zòn nan, men. Fèk vin nan zòn nan. Ay, pase m ap pase, monchè. Ki bòs ou mande pou li? Ronald. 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 Misye, oh, byen, m byen tonbe, monchè. Eh bien, non, non, oh, m byen tonbe, monchè. M mande pou bòs Ronald, epi Ronald devan la, pa janm wè si e bòs Ronald. Sa pase la, pa konnen li, pa konnen li pran pase. Fòk respè pou moun wi, men. Ki maladi li dwa fè? Ki sa l gen la? Ki tenten misye ap, ki bagay maladi? On moun li ye, men. Non mwen, sa l gen? Yo, moto a fèk ap mache la, bwè e talè a la. Wè, non, talè, talè, talè. Gen twòp bagay ke nou poko pale. Konbyen kòb ou gen sou ou la? Ah, monchè, m pa gen anpil non, men. M pa konn si l t ap ban m pa n nan tou, men. M pa gen anpil non, men. Ou ka, èske n ka ede m, mesye? Bòs Ronald. Pale, pale avè m, pale avè m. Konbyen kòb ou gen sou ou la? Ah, m ap jere w, m ap jere w, men. Bon, mwen sa w genyen la. Yo, ye, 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 ye. Woy, sa k gen la menm? Yo, e pa ou menm. Ah, monchè, yo, m antrave granmoun. La m poze sa k gen? M antrave, frè m. Yo, neve m nan bòdè. Talè a m pati. M pati, lè m vini granmoun, m pa wè misye menm. M ap chache misye lontan la menm. E pa ti tonton ki te ban m bwè dlo kaka lakay ou avan yè a? Nòmal, misye menm. M ap chache misye lontan, yo pa gen kontwòl li menm. Bon, jan m te toujou di misye vre, men e nan legliz la. Gwo legliz la ou konnen, ou konnen anba. Sa l vle di nan, anba. M wè misye, m wè misye e l ap moute m tande l di m li pral kot Bondye. Li pral kot Bondye. Tout karese m karese misye, m ap rale misye pou l desann, misye pa vle desann. M tande wi li pral kot Bondye. M panse si w desann anba a, ou ka wè l. Ou ka wè l anba. Anben ok granmoun, m ap jere, respè. O mwen ta fè nèg la, ou ta pran on egare nèg la ye menm. Si moto a an pàn, epi ou pa ka fonksyone avè l. M fèk ap mache avè l la menm. Bòs Renald, Renald, fè bri, fè bri. E ou di m konsa nèg ap vini l etenn, epi ou tou pa ka fonksyone. Brap, brap, sèk, sèk. E m prese anpil la menm, m prese anpil la. 500 dola. 500 dola. Yo, m gentan wè mafya w ye, ban m al afè a misye pito. M wè mafya w ye, w pa kab di m li gen lafyèv e moun li ye. Si w pa konn sa k ap pale a, 500 dola, pale a Renald. Bòs Renald, ban m di w, bòs Renald. M pa gen anpil. Fèmen sa non. Pa bezwen kontwole l? Pa bezwen. Fouye l fout. Kòmanse pase men sou li. Kòmanse pase men sou li. Ban m di w. E, bòs Renald. M ap vini, m pral lè kle yo, epi travay, travay, travay. Bòs Renald. E, m pral lè kle yo, m pral lè kle yo. Mèt travay. Ok, ban m di w. Mèt travay. Travay, m pral lè kle yo. Sa, e la, wè depi w la, bòs Renald, epi e de bòs Fono, bay, tout bagay klè. Tout bagay klè. Sa m konnen. Bòs, bòs Ronald ki t al depi yo. E mwen t pral jere tout ti bagay la. Misye jere m vit, jere m byen rapid. Mèt poze w, mèt poze w. Wè, mwen menm, mwen menm avèk bòs Ronald, bòs Ronald, bòs Rono. Nou fò! Talè. Hey! Ki kaka misye ap, e pa misye pantan menn? Non, poze m. E pa l fè bri. Yo! Sa w konnen l ye la? Moto a gen tèt fè mal. Al achte yon dlo. Kòman l gen tèt fè mal la? E ou t bòs la oubyen mwen t bòs? Monchè. Al achte yon dlo. Al achte yon dlo! Kòm ou nan domèn nan, ou nan domèn garaj la, m ap oblije al achte dlo. Al achte yon dlo. Piga m vin a dlo a pa ka ranje l ban mwen tou. Tèt fè mal li gen, m ap met yon ti dlo bay. A pa l fè bri. Ale papa. Jessica. Jessica. Men kòman pase, ou rele m, w ap rale men m met sou li. Sa k pase cheri? Ah cheri ou konnen lanmou m pou ou vo plis ke lò ak dyaman, poukisa ou oblije ap fè m sa? Lanmou nan tout sa, pa timoun ou ye? Kisa w pral fè la gwo? Shit mesye! Tout nèg yo gran foto yap lage sou gwoup la yo bay dope boy nèt. Fòm ta lage yon tchou foto tou wi, tchou foto. Yo pa gen leson, pa menm kwè w gentan nan twazyèm ane fondamantal menm. Aktyèlman la map fè NS 3. Oh, NS 3 nan rans ou nan NS 3? Map li gwo liv, pou sak pase. Tankou ki liv konsa? Timoun. Tankou ki liv ou li konsa? Janm rèd la. Nèg ap lage rèd bout bout bagay plen men sou gwoup la men mwen m ret la m pa konn. M pap kapab non apa. Sa ou menm ki te vini nan kay ou menm. M jwe nan gwo liv m m ap fè nan. Wè moun ap pale ou menm. Ou wè bèl moun ki ladan? Gade. Manman m fèk achte l vre wi. M kontan wè sa m t ap di w la, wè sa m t ap di w la. Sa se liv premyè ane fondamantal wi ti pitit. Premyè ane. Gwosè liv sa, gwosè liv sa. NS 3 m sou m ap fè. Ou gèlè pa byen wè. NS 3 m sou m ap fè. Wè lè nou wè m ap pase nan zòn nan, fè tankou nou pa wè m tande. Epi m pa konn kòman w te fè konn non m tou. Kòman w fè konn non m rele Jessica? Antouka, m ap toujou renmen w. W ap toujou renmen m? Men bèl bagay, men bèl bagay. Ou pa wè? Gade, men ni. Kyèl mesye, kyèl mesye. De ti vakabon manke tiye m wi. Mwen menm, mwen menm ki nèg andeyò. Bagay m pran 2 nèg sa yo, m mèt plore pou yo wi. Lè fin gon ti pwoblèm nan mwen wi. M salòp. M ta tounen m al bat nèg yo wi. Yo djed. Si yo pa djed la, m te ka plore pou yo wi. M te ka plore. Fò m ta lage yon ti voice sou gwoup la pou m di nèg yo konsa ke m ap lage frè m nan demen. Yo mesye! Demen si Dye ve, m ap la. E mwen t wè sa m ta fè nèg sa yo wi. Yo, yo piti. M ba lo, m ba lo, m ba lo. Ah, m ba lo, man. M ba lo, m ba lo, monchè, man. Gade, y ap rele w a w ap fè stipid, man. Antouka, ou pa dope boy menm non, man. Ou pa dope boy menm, man. Dope boy? Wi, men, oh. Dope boy. Wè m sanble a boy, baz. Ah, nou pa pale kon se, kite bagay sa, man. Nou pa pale se, yo sa konn pase la, man. M pa konn li non, baz. M pa menm konn non, m pa menm konn. Lage nan gwoup la, gen anpil ledi. M ta renmen ou voye m anlè menm. Gwoup? Yeah, voye m anlè. Gwoup bay a Messelès konn ap danse. Ah, bay yon ti foto lage sou gwoup ou voye m anlè. Nèg fè, yo, voye m nòmal, ti foto dope boy, ti bagay nòmal, voye m anlè, voye m anlè, vin voye m anlè menm. Talè, m ap fè foto a pou m ap voye anlè. Yeah, vin voye m anlè monchè men. Ah, ok, m ta fè ti sa. Vin voye m anlè menm, vin voye m anlè. Mete, mete, yo, bagay serye menm. Vin voye m anlè menm, vin voye m anlè. Vin voye m anlè menm. Vin voye m anlè. Ou bon? Ah, m di w voye m anlè. E si sispèk ou bon? M di w voye m anlè anba, mi sa ou pa dope boy menm non. M pral voye w anlè. Talè konsa. Ok, ann ale. Ann ale. Mesye kraze telefòn mwen an menn. Men, men. Telefòn mache byen chè, misye pran telefòn mwen kraze manti. Tonnè boule manti.